Bonswa mesye dam, sak gen la, sak gen la, sak gen la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Yonn nan videyo nou toujou ap mande m sou chanèl la. Kijan pou nou chanje kont nou, pou nou retire l sou Ayiti, pou nou mete l sou yon lòt peyi, epi pou nou kapab itilize kat Google Play byen fasil. Ok, m pral moutre nou sa byen rapid, m pral moutre nou kijan pou nou fè l. Kont sa nou wè n ap gade a la se yon kont ki Ayiti li ye. Ok, n ap klike sou foto pwofil nou an lè nou moute sou Google Play. Lè nou fin klike sou foto pwofil nou an, sa n ap fè, nou prale anba a la, ok, kote ou wè ki make Ok, sa nou pral fè a la, nòmalman ou fin fè l, ou fin retire kont ou a sou Ayiti, ou kapab top up sou li byen fasil, ou kapab itilize kont Google byen fasil sou li, ok. Lè ou fin klike sou pèyman, ou prale la, nan pèyman metòd la, lè ou fin klike sou pèyman metòd la, ou prale anba la, nan more payment setting, ok. W ap klike anba la nan more payment setting, anba nèt la, ok ti mesye. Lè ou fin klike sou li, w ap pran yon navigatò, mwen Chrome m itilize plis, ou menm ou gen dwa gen lòt. Majorite moun e Chrome yo gen, ou menm ou gen dwa gen lòt, ou itilize l, ok. Men mwen renmen Chrome m itilize, m ale sou Chrome, ok. Nou kapab wè yo voye m sou yonn la ki se Robson, so m ap chanje li, mwen chanje l, mwen mete l sou kont ki se kont Ayiti a, paske se sou li m bezwen kreye mod pèyman, ok. Sa w ap fè, w ap klike kote w wè k make ajoute un mode paiement, ok. W ap klike sou li la. W ap klike sou kote w wè k make ajoute un mode paiement, kote w wè ki ble anba a la, w ap klike sou li, ok ti mesye. Mesye dam. So, ok. N ap klike sou li, nou p ap okipe kote w wè ki yo mande nou pou nou mete yon kòd katon an, nou p ap okipe l ti mesye. N ap kite li konsa. Ok, nou p ap okipe l, nou p ap okipe kote yo mande pou mete dat bagay, epi pou mete kòd katon. Nou p ap okipe l ti mesye, ok. Nou p ap okipe pyès nan sa yo talè. Ala te retounen. Ok, nou p ap okipe, nou p ap okipe pyès nan enfòmasyon sa yo. Sa nou pral mete, nou prale la, anba kote w wè yo mete ti desen lokalizasyon, nou prale la, n ap klike sou li. Ou kapab wè lè w klike sou ti desen lokalizasyon an, yo tou moutre w Ayiti, se ke kont lan te anrejistre sou Ayiti. Kounye a, ebyen sa w ap fè, ou pral chèche yon peyi, yon peyi tankou ou panse w ap ka gen kat Google Play, ok. Tankou si w Ayiti, lè w achte kat Google Play la, se 200 dola l gen sou li, ebyen w ap mete Etazini yon fason, si w achte yon kat Google Play, w ap mete l sou kont ou byen fasil, ok. Konsa tou gen dwa mete l sou Etazini, apre sa ou gen bon zanmi w oubyen fanmi w, epi ou fè yo achte yon kat Google Play 10 dola pou ou, apre sa yo voye kòd la ba w, epi ou menm ou antre l nan Play Store, apre sa w al top up byen fasil, byen fasil, ok. Si toutfwa tout kat nou konn achte Ayiti a se sou, se 200 ewo li gen, ebyen ou mete pa w la sou Lafrans. Ok, si kat Google Play nou konn achte Ayiti a se ewo li gen, mete pa w la sou Lafrans. Men si se 200 dola ameriken li gen, mete pa w la sou Etazini, ok. Mete li sou Etazini si se 200 dola ameriken li gen. Ok, sa n ap fè la kounye a ti mesye, nou pral pran peyi n ap pran, ok. Kounye a mwen, kòm se Etazini m ap fè sa, m ap moutre nou, ok. M ap mete l sou Etazini, ok ti mesye. Ok, m ap klike sou, n ap klike sou Etazini an la nou menm. Si nou vle met pa nou an sou Etazini, n ap klike sou, ou kapab wè valè peyi ki gen, plen plen peyi. Ok, mwen m ap pran Etazini an. M ap klike l sou Etazini. Nòmalman ou fin klike sou Etazini, sa ou pral fè, ou dwe mete yon adrès ti mesye nan espas kote ou wè yo mande w adrès la, ok. W ap mete adrès la de fwa, oubyen tou ou gen dwa eseye avèk de diferans adrès pou wè si yo p ap ba w pase, oubyen tou ou mete menm adrès la de fwa, ok. Nan espas sa a nou wè a la, n ap mete adrès la ti mesye, ok. N ap mete adrès, nou prale sou Google, n ap prale, n ap moute sou Google, aprè sa n ap dèyè nenpòt adrès ke nou panse nou bezwen, nenpòt adrès ki fè nou plezi, ok. Nou pa bezwen gen yon adrès fiks, bay, se afè pa nou, ok. Nou mete nenpòt adrès nou vle. Men fòk adrès la se yon adrès ki nan peyi ou mete a, ok. Si Etazini ou te pran, ebyen fòk adrès la se yon adrès ki nan Etazini, ebyen fòk adrès sa tou se yon adrès ki nan state ou pran, ok. Si e nenpòt state ou pran, si e Florida, ebyen fòk adrès la li nan state Florida, ok. Ni vil la tou fòk li nan state Florida, ok ti mesye. Yon fason lè nou pral. pral top up, yo gen dwa ap di nou erè, erè, yo pa janm vle bay li si nou pa byen mete adrès la ti mesye. Ok, mwen, m ap pran nenpòt adrès la, ok. Kòm li difisil pou m jwenn yon bon adrès la, ti mesye, m ap kite bay adrès la, ok. M pral montre nou lòt enfòmasyon n ap bezwen pou nou mete. N ap kite adrès la, ok. N ap kite adrès la paske fò yo pral bezwen fò m moute sou sit bay. N ap kite bay adrès la, ok. N ap kite l. Ou menm lè w ap fè pa w la, ou gen dwa pran nenpòt adrès, ok. Nenpòt adrès ou vle, ou mete ladan l. Ok, nenpòt adrès ou vle, w ap pran, w ap mete ladan. Depi adrès la se nan peyi w ou mete a, si se Lafrans ou pran, fò adrès la se yon adrès ki nan Lafrans, ok. Fò adrès la se yon adrès ki nan Lafrans. Depi l nan peyi ou chwazi a, ok, y ap ba l. Ok, li te tounen la, ti mesye. Li te retounen, ok. Sa m te di nou, n ap annik chwazi peyi a. Nòmalman nou fin chwazi peyi a, ti mesye. Se mete yon lòt adrès, mete bagay, ok, se konsa, anpil nan nou ap gentan konprann deja pou nou ranpli tout nèt, pou nou chanje l byen fasil, ok. N ap mete peyi nou bezwen an, apre sa, n ap mete yon adrès, ok, m ap kite espas adrès la vid, paske chak fwa m tounen pou m al dèyè yon adrès, yo bay, ok. M ap kite espas adrès la vid. Ok, n ap mete adrès la de fwa ti mesye, ok. N ap chwazi yon vil epi n ap chwazi yon state. Ok, kote w wè ki make eta, w ap chwazi yon state. Ok, apre sa w ap chwazi yon kòd postal. Kòd postal la ti mesye se yon nimewo tout state gen, ok ti mesye. Depi nou chwazi yon state nan Etazini, apre sa nan, tankou si nou chwazi Florida, n ap moute sou Google epi n ap ekri kòd postal Florida, epi y ap ba nou plizyè, epi nou ka pran nenpòt nou ajoute. Menm jan an, kòd postal la se menm kòd m te moutre nou nan aplikasyon ki bay kòb la, ok ti mesye, se sa ki kòd postal la. Si nou vle nou ka retounen gade videyo sa epi nou itilize menm kòd postal la pou sa. Ok ti mesye, se tout sa m te pote pou nou ti mesye, ok. Kòm mwen moutre nou kijan pou nou bay, si pa nou an chanje, fè m konn sa anba nan espas kòmantè a, ok. Depi pa nou an chanje, li vin vire an dola ameriken, w ap gentan wè sa, paske y ap moutre w balans ou se dola ameriken li ye, ok. W ap eseye al download yon jwèt ki pou kòb sou Play Store epi w ap wè konbyen balans ou ye, ok. W ap wè balans ou, si l vire an dola oubyen si l toujou rete an goud la, ok ti mesye. Se jan nou wè m mete yo a la, konsa n ap mete yo, men sèlman pa kite espas adrès nou an vid, mete yon bagay, apre sa lè nou fini, n ap annik peze anrejistre a, ok. N ap annik fin peze anrejistre a, apre sa, tout bagay nou ap anrejistre, ok. Kounye a, lè nou fini, si nou mete gift card la, kijan pou nou fè top up? Ok, kijan pou nou mete gift card la tou sou Google Play Store? Ok, pou nou mete gift card la, n ap annik peze sou ti foto pwofil nou. Apre sa, nou prale nan pèyman ankò, menm kote nou te ale talè a. Nou prale nan pèyman ankò. Ok, n ap annik fin peze sou ti foto pwofil la. Apre sa, n ap peze sou pèyman. Apre sa, ti mesye, nou prale nan pèyman, ok? N ap klike sou pèyman. Non, e pa nan pèyman, nou prale nan Redeem Gift Card, ok? Sètadi ou ka fè yon zanmi w achte yon gift card pou ou epi li voye kòd la ba w, ok? La, kote nou wè ki ekri anlè a, w ap antre kòd la. Ok, w ap antre kòd gift card la. Se tout sa m te pote pou nou ti mesye. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon like, pataje videyo a, epi fè m konnen si pa w la pa bon anba nan espas kòmantè a. Ok ti mesye, m espere pa nou tout la bon.